man. Zòn nan enkwayab, man. Fèk vin ret nan yon katye la, man. Gade kòman m fòme yon ti baz, m rete la. M pa janm ka jwenn yon grenn Ayisyen, man. Ah, santi m, ah, bagay yo fòkè, man. Pafwa m santi m ta pale, fè ti pale, man. M pa ka jwenn kèk grenn Ayisyen, kèk grenn konpatriyòt, man. Gad misye. Bèl grenn moun, man. Manzè pa di m ki nasyonalite l ye. Se yon Dominikèn. Amor, ¿cómo está? Por nada. Oh, oh, felisitasyon. Kòman w ye? E non pa m se Master, ou menm? Jess. Ok, se yon plezi. Paske sa fè kèlke jou depi m abite la sou katye a. M pa janm fè yon rankont swadizan Ayisyen. Paske w pa mache, si te mache. Bon, petèt ou konnen m pa fin konn zòn nan trè byen. Ou kwè sa m vle di w lan, di m non. Sa k regle, kòman aktivite a ye pou ou? Mwen la. Bon, m pa gen twòp bagay m ap di w. Jis se yon plezi pou mwen paske m gen kèlke jou depi m abite sou katye a la. E m te kapab di w sa. Se yon jounal w ap fè, tout pawòl sa w ap di m nan. W kanpe m nan wout mwen, w pa konn kote m prale si m pa prese pou di m sa? Non, bon, jis se m wè w, ou atire mwen jis mwen. Ebyen ok, di sa w ap di a egzakteman. Ki kote w abite la? W abite lwen la nan katye a? Kisa? Bon, pou mwen. Lakay mwen? M pa di sa non. E kisa w bezwen konn kote m rete? Ou menm kote w rete? E la m rete. Apa nan edifis sa m rete la. Oh, ou pa menm sanble avèk moun k ap travay, k ap bale anndan pakin edifis la menm. Epi w rete ladan. Bon, pafwa sa kapab rive, se aparans, se sa ke yo di laparans. Nou pa janm gade moun sou aparans, cheri. Sa vle di ke ou kapab wè sa nan fizik mwen. Premye sa mwen wè a, e li k kouvri. M ka kouvri sa. Ou fè m li non. Paske la m rete la, e kle baryè kay mwen. La m rete. Sa vle di si w jeran ou pa ka gen kle, a kisa w ap ouvè l lè maten lè w vini pou netwaye l? Oh. Men se bon m ale tande m Ban m di w byen, eskize m, ban m di w pawòl. Pa pawòl konsa tande cheri. Kèt, ou son meprizan. Kòman nou ye mesye? Nou kote la? Nan zòn nan ye? Wi, nan zòn nan. Nou rekonèt mesye sa? Sa fè wè mwen kanpe m ap poze m kèk kesyon. Ki kesyon li poze konsa? L ap mande m kote m rete, bagay, m pa konn se pa kèk vòlè k bezwen fè yon bagay tou, paske m pa konn wè l nan zòn nan, nou konnen l? Non, nou se ti bwatèt toujou la ansanm avè nou, ti vòlè k ap mache, ti vakabon k ap radote. Wè, men nèg sa pa konn mezi pye. Mèsi tande ti mesye pou enfo a. Ti vòlè sa dèyè bèl fanm li ye. Dèyè bèl fanm li ye. Epi chak jou l ap manje lakay. Lakay moun li manje. Chak jou l ap manje lakay. Epi gade bèl fanm li dèyè. Oh, gade ti diri san pay mwen an. Ban m al wè si madanm ni pa nan machin nan, ban m pale avè l. Oh non, l pa la. Kòman sa m bezwen la? Sa k fè sa? Avan m pale avè w, ou pa gen kouto sou ou? Jan m pa gen kouto sou mwen? Ou pa konn nan ki peyi m ap viv? Men sa k fè depi w ap mache ou toujou ak yon kouto nan men w? Paske se Sendomeng m ap viv. M toujou ak yon kouto sou mwen. Paske lè m kwaze avèk yon moun sou wout mwen ki pa branche nan bòl, pou m ka drese l. Epi kote madanm ou? Madanm mwen pa la. M byen kontan l pa la. De kisa tout tan ou toujou ak yon kouto sou ou? Paske se Sendomeng m ap viv, m oblije ap mache ak yon kouto sou mwen. Ki pwoblèm ki genyen? Men èske w fou? M pa fou. Ou wè m sanble yon moun ki fou? Tèt ou dwat? Wi, tèt mwen dwat. Ou konn sa k fè, ou konn sa k fè w di si tèt mwen dwat lan? Paske m poko manyen w avè l, tande. Wi. M ap manyen w avè l, w ap konprann mwen. Kenbe la bad boy. Yo, sa k ap fèt la? Poze, Resan, sa k ap fèt? Yo, men m pa rekonèt ou, m ap ba w respè, men. Bon, ou konnen la m konn respè. Yo, sa w panse, men? Gon vye ti fi mwen k ap mache nan zòn nan tout jounen la, yon kote, ou pa konnen? Ah, monchè, lè w ap pale m fanm a kouto, li pa lòt ke fanm kreyòl, monchè. M konn ti manzè, wi, men. Ou ka ban m nimewo telefòn ou, men m ka. Non, monchè, pa fè sa, monchè. Non, m pa travay nan stil sa. M pa fè bay kominikasyon, non, men. M bezwen fanm nan koze avè l rive sou li, men. Non, m pa gen, m pa gen, non, m pa gen relasyon amitye avèk manzè, men. Sof ke m konn wè manzè nan zòn nan, men. Ou asire w manzè se yon bon moun li ye? Yo, men, m pa ba w manti, men. Mwen, sa m vle di w nan, m pa konn anyen de manzè, men sof ke m konn wè manzè nan zòn nan. E manzè se yon aksyonèz manzè ye. Depi w di m ti fanm a kouto a, m gentan wè fanm kreyòl li byen, li pa lòt moun. E fanm kreyòl. Sa k cho menm. Ou gon je pou manzè menm. M pa rayi manzè non men pou mwen gen tout nan aksyon. Yo, met pawòl nan bouch ou menm. Ap fè la papa. Pa nèg lari, pa nèg ap fè la menm. E ti rich k ap trip menm. Met pawòl nan bouch ou, kotize fanm nan menm. Ou ka ban m nimewo telefòn ou menm. Nou ka sanble. M ba w nimewo telefòn mwen, nimewo telefòn ki difisil li ye tjou. E paske mwen se yon nèg ki real ki fè m ap pataje nimewo telefòn mwen avè w papa. Ou wè sa m vle di nou? Yo, epi afè fanm nan w ap pale a met granmoun sou ou epi yo, m ap ede w gen fanm nan men. Mwen pa la m rete men. Oh. Mwen ale monchè, ou pa bezwen pè monchè. Dakò, pa gen pwoblèm. Non, ou konn jan lari an ye, lari an pyeje. Ou wè sa m vle di w la papa. Nou tout se yon sèl nou ye, se Ayisyen nou ye. W ap vibe papa, w ap vibe. Ou gen kontwòl peyi a, w ap vibe papa. Kote vakabon sa ye la? Dat li mete m anlè a l pa janm tounen. An, se ou menm ki enpeche m jwenn ti diri sanpay mwen an? M pa konprann, kòman? Kòman w pa konprann nan? Ou pa konnen nèg la se nèg mwen ye? Ou pa konnen l marye? Marye? Ki bagay marye w ap vin di m la? Kote w jwenn sa w ap di a? M pa wè non w make nan do w lè w ap di m li marye. Sa w ap vin di m la? Li pa di w marye? Non. Oh. Epi menm si l te marye. W ap vin di m li marye, li marye, li marye de what? Sa w ap vin di m la? Poukisa w pa chèche nèg pa w? Sa k di w se pa nèg mwen li ye? Avèk zyèm moun, ebyen san swe n renmen. Kòmsi, si l pa t nèg mwen. Moun ki pase mizè avèk nèg moun nou bezwen. Ou t ap wè m ap fè tout bagay sa yo. Wouyy. Kòmsi, si l pa t nèg mwen, ou panse m t ap fè tout bagay sa yo dèyè l?